E m toujou di moun sa. Kite m fini non zanmi m, kite m fini. M pral ba w pale. Kite m fini. Ou gon sa, ou gon pakèt jenn gason ki gen valè. On pakèt jenn gason ki gen potansyèl, ki gen mikwo, ki konn sa y ap fè a e ki ap fè l byen. Tonnè boule m moun y ap pito koute Dadou Koulè. Alò ke Dadou se on kansè l ye pou mizik ayisyèn nan. E Dadou se on kansè. Non, ou bwòdè, a monchè. A monchè bwòdè, kòmsi ou pran Dadou la epi ou di m Dadou se on animatè konpa l ye mesye. Se on animatè Dadou ye mesye. Ti Joe, ban m di w on ti bagay. Mesye, se le monde à l'envers mesye. Wi, e Se le monde à l'envers man. Ti Joe, ban m di w on bagay, ban m di w on bagay. Ann pale an On nèg pa gen fòm, li pa gen fon, on nèg pa gen fòm, li pa gen fon, li pa gen sèvèl, li pa gen anyen nan tèt li. Li monte l pran mikwo, l di sa l vle, li site non moun li vle, li di sa l vle nan mikwo. Ti Joe, e. Epi kounye a nou menm, epi se nèg sa, se nèg sa moun ap gade oubyen moun ap tande. Pwoblèm nan. Mesye nan peyi nòmal, chak kote Dadou pase yo te do bat li wi. Pwoblèm, Ti Joe, pwoblèm nan an sans jeneral. Men pwoblèm nan. E nou gon fasilite aprezan. E lontan, nou konnen ke anvan pou nèg koze avèk yon fi, mwen m pase nan bagay sa yo, se ekri ti lèt, epi si ke w pa gen lajan pou al achte kòmsi e papye ki tou design and everything, ou fè ti afè pa w, pafwa nou flite ti pafen ladan l, epi nou bay delivre l pou nou nan zanmi ki pwòch oubyen nan zanmi nan anviwònman yon moun ki kapab fè sa pou nou. Epi n ap tann repons. Men aprezan nou gen rezo yo. Rezo yo se yon fasilite ke l ye. Lontan anvan nèg pou al nan yon radyo, se menm CV an. Fò w mete CV w, e ki bò w al aprann, e tou sa, jounalis e tou sa. Kounye a la m moute, m fè live mwen, m fè sa ke m vle, m vin kòmsi pa gon respè pou nèg ki te chita yon kote sou ban lekòl. Ok? E kominote an ap antere nan sans sa. De sa ke w ap di an, nèg k ap fè radyo, e n ap di animatè, atis, e tou sa. Ou sot site non Guy Wewe, non Carel. Mesye, an jeneral, bagay la kounye a la se yon war zone ke l ye. War zone kote ke nou tout ap goumen. Premyèman, pou n moutre ke sa a li menm, li pa gon kapasite nòmal lakay li, se mwen ki gen kapasite a, se mwen ki ka fè. Pafwa, nèg la kanpe anfas ou, li pa nan menm domèn ansanm avè w. Kankou mwen menm ki nan domèn sa k rele videyografi an, graphic design, ki se kominikasyon vizyèl, m fè tou sa. On nèg ki pa fè sa, l vle kanpe anfas mwen paske sa ke m ap fè a, li gon jalouzi anfas li. Men pwoblèm nou nan kominote sa. Men gwo pwoblèm nan. Men ki jan, tande, mwen pafètman dakò avè w. Men m pral ajoute yon bagay pou ou. Men ki jan, tande, mwen pafètman dakò avè w. Men m pral ajoute yon bagay pou ou. Ou konn ap gade medya an Frans, ou gad medya Ozetazini, dayè w ap viv nan yon gwo peyi. W ap viv nan yon gwo peyi. Lè yon nèg ap pote yon kritik, ke nèg la konnen li menm gen de bagay li pa metrize, ou konn ki sa l fè? Li rele yon ekspè nan sa l pral pale a, nan sijè l pral pale a pou l poze l kesyon pou nèg la li menm eksplike pou li. Of course. E sa l ye. Sa vle di ki sa? Gon pwoblèm wèdè. Ou p ap rete konsa epi w repete ke wèdè a pral chanje la, pral gen lapli, pral gen dis. Non. Ekspè la ap delivre pou ou. Ou pran moun pou etidye sa, ou fè apèl avèk l ap delivre pou ou. Ou fè apèl a yon meteyològ, misye vini, epi misye di w, men prediksyon, men previzyon, men kisa k pase. Gon tranblemanntè, ou rele yon nèg ki gen matyè, ou poze l kesyon. Nèg k ap fè kritik yo, li t ap osi senp ke pa egzanp lè y ap kritike yon gitaris pa egzanp nan biznis la, oubyen lè yo bezwen mete yon gitaris an valè, ou rele yon lòt gitaris tankou Ralph Condé ki gen eksperyans, epi w di misye, tande, sa w panse de misye? Èske w panse misye ap jwe byen? Kisa w panse djaz sa a genyen? Ou wè lè se Ralph Condé k ap kritike yon djaz, l ap kritike l pozitivman. W ap vini, w ap vini. L ap kritike l pozitivman. Men lè se yon animatè, zanmi m, ou pa pran kou mizik. Ou pa jwe gita. Ou pa mizisyen. Sa w pèdi nan kritike gitaris? Ti Joe, menm twò kout pou m ta rive bò kote w pou m ba w lamen paske pou kritike moun nan, nan platfòm ni, nan sa ke l ap fè, fò ou menm ou nan domèn sa. Fòk ou aprann nan domèn sa pou ou kapab kritike moun nan sa. Atansyon, sa m p ap di a la. Mwen p ap met an dout zòrèy mizikal on nèg. Wi, of course. M p ap met an dout zòrèy mizikal on nèg. Sa ladann. Gen nèg li pa bezwen sòlfèj, li annik tande epi l lage. Ou konn sa? Tande, on animatè, ou gen zòrèy mizikal, paske se konpa w ap jwe, ou gen zòrèy mizikal, ou pa gen pwoblèm non. Sa rele sans. Ou konn kisa w fè? Ou tande on fos nòt, oubyen w.